Ruben, sa k ap fèt, man? Oh, Léonard, bon, se ou k ap mande sa k ap fèt la, bon, sa bon byen toutan. Sa fè lontan, wi, man. E pa fè lontan, sa fè 2 jou de sela. Lontan, monchè. Depi semèn pase nou te wè. Sa pa lontan, sa pa lontan. Lontan se lè gen 25 an. Se sa ki lontan. Pou mwen, m pa konn pou ou. Sa k ap fèt, man? Kòman bagay yo ye? Monchè, bagay yo pa fèt byen menm. Sa aswè a m te vle jwe, m pa t ka twouve w, Bondye fè m twouve w, m kontan. Ok, ale di w gen pwogram aswè a la, wi. Eben, bon m di w sa de fwa, mwen se. Ou pral pèfòme. Kisa? Ou pral pèfòme. Hen, m pa tande sa w di a. Pa ba hen. Jodi a li mwen k pran w wi. E pa mwen k di hen non. Non, jodi a la mwen k pran w. Ou di hen, monchè. Bon, mwen di pa di hen, pou m ta di bon sa. Jodi a la mwen k pran w. Li ka chape, men. Lè w gade w wè videyo a popilè menn, kòman w te konsevwa sa? M panse w pa t milyonè, e poutan w di w pa fè yon goud. Non, m pa fè yon goud ladan. M pa t monetize, videyo a pa t monetize. Gen lè w pa, ou te mal benyen, mwen m te byen benyen. Mwen m te byen benyen, monchè. Mwen bon pèdi, nou pa byen benyen. Bon, se ou menm yo di k ap fè menm 2 mwa w pa benyen, monchè. Non, mwen sa se dlo a frèt. A vle di w fè mwa 2 mwa w pa benyen vre? Dlo Ayiti frèt. M ba w rezon pou sa. Dlo Ayiti frèt. Konbyen fwa w benyen pa jou? Bon, m di w m pa renmen benyen, m pa ka di w konbyen pa jou pou sa. Ok, pa mwa konbyen fwa w benyen? Pa mwa, bon. Mwen m wont pou m di l. De fwa, de fwa nan yon mwa. De fwa nan yon mwa. M wont pou m di l, men w fòse m. M te wè w avèk Tony Mix nan Fò Libète. Oh wi, bon, yon ti kal toujou. Misye te sèvi avè w tout bagay. Oh wi, wi. Li ban m plis kòb ke mwen, men w ban m plis love. Lè w, lè, apre, m ta renmen konnen, Avan ke w te popilè, apre w vin popilè tout moun konnen w nan lari a, kòman lavi w ye menm? Bon lavi m chanje yon ti kal, paske m poko fè kòb. Kòm yon ti kal la. Bon talè a m wè w sot rale yon boul lajan la menm. Eben ti kal ye wi. Talè. M te pèdi yon kòb Libète nan lanmè. E vre? Van pran l. Van pran l. Kòb Tony Mix te ba w la? E pa vre monchè. Pèdi nan 15 minit. Ou pap kite lajan pèdi. Bon m di w lanmè. Ou te bwè l menn, ou ta pran plezi w. E lanmè a, e lanmè a ki fè erè, e pa mwen. Ok. M pa t konn si van te fò konsa. Sa vle di moun Wanament vin renmen w plis ke sa paske ou se pitit nèg Savanolèt. Yes. Men non, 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 Savanolèt. Ok, Savann Olèt. Non, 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 oh Bondye. Savan, non, repete. Savann. Savann. No. No. Lèt. Lèt. Mèsi. Savanolèt. Konsa. Bon, ki fè yo ankò, Bondye. Pa al lekòl. Ok. E kilè sa m avè w nou t ap pale menn, ou di w ta renmen jwenn yon fanm menn pou w fè vi w menn? Men pa fasil. M chache tout, yo di yo pa renmen m, pa konn sa k Ou koze ak fanm nan lari a? Anpil. Yo di yo pa renmen w? Yo di yo pa renmen m. Men se pa paske w pa renmen benyen ki fè yo pa renmen w. Genlè se pou sa vre, men m pa janm gen sant. Ou pa janm gen sant? Non. M ka santi. A vrè di, m pa janm pran move sant sou ou non. Enben m ka santi. E chak kilè w chanje rad sou ou menm? Rad yo tou santi bon. M mete sitwon, gazolin, klowòks. Ok, ou di konsa w ap viv avèk manman w. E lè manman w vin aprann ou popilè konsa, l ap gade w sou. Li pa konn bagay konsa. Li pa konn bagay konsa? Non, m pa di. Manman w granmoun anpil? M pa gen la, m pa gen lang long. Manman w granmoun anpil? Tout granmoun se granmoun, bon sa, tout granmoun. Non, e si vye a, si w konn vye a. Granmoun se rele granmoun. Li pa itilize smartphone? Non, granmoun rele granmoun, bon sa. Kounye a la, lè w gen kòb yo kounye a, kisa w fè menn? Ou bwè anpil? Non, m bwè anpil, m manje anpil. M fè anpil bagay anpil. Men w pa konsome krak ankò, non? Non, non. Lontan w te konn frape rèd. Lè w te Etazini an? 25 an. 25 an m ap konsome krak chak jou. Chak jou. Men kounye a la, ou se jis bwè, bwè ti gwòg ou epi w poze. Bwè ti gwòg mwen, manje. Manje anpil. M konn manje 8 fwa pa jou, wi. Fò w te esplike nou kòman lavi w te ye Nouyòk menn. Paske nou pa t tèlman pale nan premye entèvyou a. Non, lavi m se lavi krak. Bouzen, kokayin. Se sa w te konn frape? E pa frape m frape, m fimen yo, m pa frape. Ou fimen epi w kraze anpil fanm. M pa frape, m kraze, m pa kraze, yo ta mouri. Men poukisa tout lè w Etazini an, ou pa t di konsa bon e ban m voye kòb sa Ayiti pou w te kapab konstwi yon kay, fè yon biznis, achte kèk machin. Pandan w vini la monchè, lè sa w t ap gen bagay nan men w. Dakò, erè m fè, gen yon pye bwa yo rele sabliye. M pase anba l 3 fwa. M pa t dwe pase anba l 3 fwa. M bliye tout moun. Ah, sa vle di pandan w rive lotbò w bliye tout moun. Sabliye, pye sabliye a. Jiskaske w tounen Ayiti, w sonje w te gen fanmi Ayiti. Wi, m sonje. M pase, m pa pase ankò. Pi w pase anba pye bwa ankò, non? M pa pase anba pye bannann nan. Bon, an pasan, èske ou se yon nèg ki, pa egzanp, nan vi pa w, gen yon jou w te anvizaje di w ap rantre legliz? M legliz chak jou. Pou repanti, bon repanti a, wi. Pou sèvi Bondye, wi. M tiye moun konsa. E pa moun ki tiye moun ki repanti sèlman, non. Enben, mwen m pa gen repanti, m pa repanti, m pa tiye moun. Lè w te Etazini, w pa t tiye yon grenn moun, non. Non, menm yon mouch m wè m fè. Pa enmède l! Pa enmède l!